Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. E nou prezante devan kamera a, se jis pou nou pale, prezante yon sitiyasyon. E m ap konseye w gade videyo sa jiskaske l fini. Pa konn antre sou li menm epi pou kite l, pou kite l. M a konseye w gade videyo a, atake li nan final videyo a nèt. Paske sa k pral fè w renmen videyo a, se nan finisman videyo a l pral ye. Kisa ke nou vle di? Nou vle di mèsi avèk tout moun deja ki gentan sipòte nou sou chanèl la, ki gentan abòne avèk nou, ki gentan like nou, ki gentan menm pataje l avèk de zanmi. E nou kontan, nou felisite w, nou remèsye w dabò, e ke Bondye li menm li va beni w. E kisa nou vle vini avèk li? Se yon sitiyasyon k ap pase, k ap travèse. Ki sitiyasyon k ap travèse? Se jisteman pou nou montre ki karaktè jan bagay yo poze. Kisa l ye? Nou wè koutim peyi nou, se pa koutim ki rann anyen, ki vo ni bay ki ankouraje jèn yo nan anyen. Gen yon bagay ki pase la a, sa pa rete m byen ditou. Sa pa fè m plezi, m pa kontan de sa k pase a. Pou ki rezon m pa kontan? Paske yon moun pa ka nan mezi sa a pou se atak sa a ki pase. Pou se sa ke li resevwa. Moun nan pa gen kòb, moun nan pa gen yon vrèman fanmi ki kapab reskonsab li. Moun nan, li pa gen yon gran antèt ki pou kanpe, pou wè yon pale. De kisa nou vle pale egzakteman? Se pou nou vle di w de sistèm kidnapin. Konprann? De pati moman kidnapin nan. Lè yo kidnape yon moun. Byen si ke moun nou pral pale de li a, se yon moun ke yo kidnape. Ebyen, moun sa a ki p ap regle anyen. Moun nan pa regle anyen, moun nan pa gen travay, moun nan pa gen yon lajan ke l ap touche pou wè se moun sa yo yo pran yo kidnape. Hein? Nou pral di w ki moun pi devan. Men swiv, koute aksyon an, epi ou menm pou ban nou opinyon pa w. Lè w wè yo pran yon moun konsa, yo kidnape l. Konprann? Yo pran l, yo kidnape l, sètènman moun nan pa gen anyen, yo pa bezwen konnen kisa moun nan ap fè. Yo pa bezwen konnen si moun nan gen, si li pa gen. Se jisteman sa k nan tèt e ti jèn yo, se a kidnape moun. Ou anpil tonbe nan kidnape, non sèlman jèn e ki a la matirite, menm timoun piti. Kisa pou kisa? Se li yo jwenn. Se li yo anpil moun ap fè. Lè yo moute sou televizyon an, se li menm. Sou Facebook, WhatsApp, e tout kote ou pase sou rezo sosyo yo, ou tande y ap pale, ki jounal k ap tonbe, se jounal kote y ap kidnape moun. Ebyen, sistèm nan vin kraze kounye, vin kraze kritik pou peyi nou. Entonse, gon granmoun, gon mesye yo kenbe, yo kidnape l, sa fè mal. Sa fè mal anpil pou granmoun nan yo kidnape a. Hein? Yo kidnape misye. Misye rele Toro. M anpil, anpil moun konnen l. Nou pral wè misye, m pral prezante nou imaj misye lè nou fin wè misye pou nou wè, pou nou di m si sa pa fè nou, ki pap fè nou lapèn osi menm jan menm sa fè m lapèn nan. Yo pran Toro, yo kidnape Toro. Hein? Yo mande, m tande yo mande, yo mande 150 mil dola US pou yo lage Toro. Hein? Yo pran misye, yo mare l. Pou wè kòman yo mare misye, yo pran l, yo mare l. Yo pral avè l kote yo pral mete l la. Hein? Ebyen yo mande misye, yo mande 150 mil dola US pou lage misye. Lè nou di US, nou di dola ameriken. Yo pran l, yo kidnape misye, pou yo al ba li. Kiyès ki pral bay kòb sa? M pral fè w wè Toro. M pral fè w wè eta Toro. Eta nan mezi yo pran Toro, yo mare Toro. M pral fè w wè Toro. M pral montre w Toro kòman Toro ye. Yo pran Toro, yo mare l, yo kidnape l. 150 mil dola US pou ba li pou lage l. Li pa gen fanmi. Fanmi an pa gen kòb. Fanmi an deja malere. Pou wè eta peyi a. Nou vle di ki kote peyi sa pou rive. Pou ke pou yo fè yon zak konsa. M ap konseye w, si w kapab ede l, ede l. Si w gon fason w ka fè pou nou ede Toro, pou nou lage Toro, nou ka lage Toro. Konprann? N ap lage Toro pou nou wè kòman nou ka fè pou nou demontre sa. Men, men Toro. Nou wè kòman yo mare Toro? Èske nou Èske nou wè kòman yo mare Toro? Enben se konsa nou kapab di w yo mare Toro. Toro, yo pran Toro, yo jouke Toro. Nou wè towo a byen mare, yo byen jouke towo, se konsa yo te fè l. Alò mesye yo, abòne avèk chanèl la, E sipòte nou, pataje l bay zanmi w, fè yon lòt zanmi w ri, fè yon lòt zanmi w sispèk e kontan avèk travay ke n ap fè a. E konsa tou, n ap rive byen lwen. E nou gen anpil bèl bagay n ap pote pou ou toujou. E nou swete ke ou kapab e pral satisfè avèk nou pi devan nan tout bèl bagay ke n ap pataje. Zanmi m yo, e pataje, abòne, e kòmante, pataje, epi like videyo a, epi bay zanmi nou, lage l sou rezo yo, daw, epi konsa tout moun va kontan, nou va di w mèsi, epi konsa travay la va rive byen lwen. Alò sipòte nou, e nou anbrase nou tout trè fò. Nou anbrase nou nèt. E nou felisite w paske ou gade videyo sa a, paske ou pral pataje l bay yon zanmi w. Dakò, mèsi.